Le cinéma, ce n'est pas un jeu, mais une profession. Si l se yon pwofesyon, li enpòtan pou ke moun k ap entegre ladan l yo, yo aprann li. Sou pawòl sa a, mwen salye tout moun, kèlkeswa kote ou twouve w sou planèt tè lan, yon salitasyon espesyal pou nou. Jodi an, nou antre lakay ou ankò avèk Ayiti Sinema, yon emisyon ke m konnen nou renmen anpil. Yon emisyon ke nou t ap tann, jan m toujou di l, ebyen, mwen pote l pou nou. Dabò, emisyon sa a pa gen anyen de pèsonèl, m ap toujou anonse nou. Se yon emisyon ki pale de sinema, de pwoblèm sinema ap andire, de moman difisil ke sinema ap andire. Men lesansyèl, se nou antanke aktè, aktris, se nou antanke moun k ap evolye nan domèn nan ki pou pote yon solisyon. M panse nou dakò l, nou pwouve l e n ap fè l ansanm. Objektif emisyon Ayiti Sinema, se dabò korije sa k dwe korije, epi se pote koulè, pote touch pa nou, pou nou wè kòman nou kapab sove sinema ayisyen an. Nou gen yon gwo tonton aktè, yon aktè k fè pale de li anpil anpil. Dabò, se yon moun ke nou renmen anpil. Se chouchou peyi Dayiti. Se chouchou Sendomeng. Se chouchou Chili. Se chouchou Etazini, chouchou Lafrans. Mwen menm, m pran angajman pou m di, se chouchou mond lan. Tèlman misye bay plezi, tèlman misye gen anpil pwodui ki vrèman fè la une, ki vrèman fè siksè, mèt di nan peyi an, nan mond lan tou, paske se pa sèlman an Ayiti pwodui misye yo fè pale de li, menm aletranje. M panse nou pral genyen privilèj pou ke nou resevwa atis sa a, resevwa aktè sa sou plato Ayiti Sinema. Jiskavan, bon m lèse nou esoufle. N ap tounen touswit aprè poz la. De retour après la pause, jan m te pwomèt nou an, mwen pote pou nou sou plato Ayiti Sinema yon gwo bout aktè, yon gwo bout komedyen, yon gwo bout atis. Dabò misye se yon reyalizatè tou, paske li reyalize pwòp pwojè l. Donk m panse nou pral genyen plezi pou nou resevwa Jeff Twawa. Bonswa Jeff. Bonswa Bazil. M ap salye tout fanatik show a. Show a gentan chaje fanatik. Ou fini, ou fini pale. Full fanatik. E se yon plezi monchè pou m resevwa sou plato Haiti Cinema. Dayè ou se youn nan aktè anpil moun te gentan di m, a youn nan premye moun pou ta pran nan show sa, se Jeff nou rive Sendomeng, se pran Jeff, ou konprann? Aprè sa pran Papi G. Donk yo gentan mande m pou nou depi Ayiti. Se sa k fè m fè le deplasman, m di kèt, monchè, fò m rive nan state ou, epi pou n pran nan show a, paske pou n fè fanatik yo plezi. Monchè Jeff, fanatik Haiti Cinema yo vrèman ta renmen konnen kiyès Jeff 3 Wa ye, ki vrè non Jeff, ki kote Jeff soti? Bon, bon non m se Yvenson Thelus, anpil moun konnen, e m se nèg Leyogàn, 100 pou 100. Mwen menm Papi G nou se nèg Leyogàn. Peyi mango! Wi, byen ke Papi G pafwa yo te pran l Pòtoprens pou yon ti tan, men misye nèg Leyogàn, misye. Misye menm moun kote avè w. Wi. Ya. Menm kote. Ok. Monchè, sa fè kèk tan w ap bay plezi nan sinema ayisyen an. Wi, wi. E ou fè pa mal de pwodwi ki bay, ki fè gran siksè. E di nou non, depi kilè menm ou antre nan domèn sinema a? Monchè, men sa m vle. E m vle kòmsi lè n ap pale de, ann di videyo funny avèk sinema, se de bagay diferan. De bagay diferan, vwala. Paske moun yo souvan, m konn wè y ap pale de, ap fè diskisyon, oh, entèl aktris, entèl sesi, ou konprann sa m vle di la? Men, gen de bagay moun yo pa ka konprann. Ann di, lè moun ap fè videyo funny avè lè y ap pale de sinema, se de bagay ki diferan. Paske. Funny an pa gen anyen a wè ak sinema. Non. Paske lè y ap pale tankou Rigo David, lè y ap pale de Bazil, lè y ap pale de Papi G, y ap pale de Jeff. Anpil nèg gen dwa vin panse ke kòmsi kounye a la, w ap fè ti videyo met sou Instagram, yo gen dwa gade nou tankou yon atis konsa. Non. Non, nou pa konsa. Paske Papi G se yon nèg. Nèg sa ap frape lontan. Bazil son nèg m konnen. Se ou k te fè m mete aksyon nan 3 a nimewo 1. Alèz, ah, m sonje monchè. 3 a nimewo 2. Nimewo 2 a, aprè fim fyasko m nan. Alèz. M wè fim nan, m di, waw! M di, Rigo, fò m fè, fò m mouri nan, m bezwen ban m yon katouch konsa. Èske w wè sa m vle di w? Alèz, alèz, alèz. Sa t vin genyen, menn. Avan, m antre, m antre lwen wi, ban m yon ti tan paske ou konnen m tèlman pa. Pa gen pwoblèm, se emisyon w, ouvè kò w. Bagay sa yo m toujou ap pale avèk Papi G, men m poko janm gen chans vre pou m pale avèk fanatik, avèk lòt moun. Ok. Nou se yon bann moun, brother, ki goumen anpil, m pa rele ki travay anpil. Ok? Sa m ap di w la, ou konnen l. Men fanatik yo pa konnen l. Nou se yon bann moun ki goumen anpil nan sinema. E pa kòmsi nan seri moun y ap fè la, e m wè y ap fè diskisyon best actrice, best acteur. Sa se vrè sinema. Yeah. E, brother, m pral di w byen. Lè m ap gad travay ou, lè m ap gad yon fim Rigo fè ki rele Jenny. Yep, yep. Ou sonje fim sa? Wi, oh. Koupe tèt. Vwala, yon trè, trè bèl fim. M di, waw, sa se yon lòt bagay. Èske w wè sa m vle di w? Yeah, yeah. Jounen jodi an menm, sa domine m anpil. Lè yon moun vin ap mete aktè fas komedyen. Lè y ap mete aktè kòmsi fas kòmsi youtubè fas nèg k ap fè videyo funny. Se de bagay diferan. On nèg pou w te reyalize on fim lontan, fò Papi G ap chache on 40 dola nan tout. Wi, tout kote, tout kote w ap chèche jis pou kapab chache. E l pa t fasil. Li pa t fasil. E nan moman sa brother, gen depans. Lè nèg ap achte kasèt mini DV, w ap choute. Èske w wè sa m vle di w pase, brother? Kounye a tout bagay fasil, Papi G, vye Papi G ap met telefòn sou moun filme fè videyo, vye Papi G ou bay kenbe yon kamera, l ap flou depi se pati. Men talè James, sa w gen a Papi G men? Non afè pa frè m. Monchè, sa w di a se sa. Èske w konprann? Sa k vin pase, m pran show nan men w wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm atis mwen, ouvè kò m se show li ye. Men sa m vle moun yo konnen jodi an la. M vle moun yo konnen ke gen moun. M pa di gen moun pou nou apresye mwens, gen moun pou nou apresye plis. Men, m vle nou konnen nan moun k ap mennen yo la, gen moun se pa travay ke yo travay ankò, se goumen yo goumen. Nou gen Wilmix Production, wi, Rigo David. Misye se goumen l goumen, li pa travay. Gen nèg kounya la, pou yo met ti telefòn devan yo la, y ap frape. Men lontan l pa t konsa. Èske w wè sa m vle di w la? Lontan l pa t konsa. Lontan lè m te fè fim 3 a nimewo 1, bagay yo pa t konsa. E m sonje, m pa konn si se nan 3 a nimewo 2 a, nou kwaze nan 3 a nimewo 2, wi. Anpil mizè. Anpil mizè pou te reyalize fim sa. E pa ti mòn non! Fanatik, Jeff fè m moute yon mòn, men m nan rèv si m ap moute mòn sa m ap pantan. Men m reziye m fè l pou sinema. Se sa anpil moun yo pa konnen. Kounya m wè nèg ap fè di, nèg ap pale de YouTube. Ah entèl ap fè kòb nan YouTube, entèl ap fè, ki YouTube? Bon ki lè, ki nèg ki te konn ap travay pou YouTube? Gen ki nèg ki te konn ap travay pou kòb? Non menm, se te lanmou. W ap travay pou moun wè talan w. Wi, lanmou fè moun wè vwala ki sa ka fè. Imajine w an bon egzanp. Lè fim mwen sòti. M tande moun, mezanmi pa achte kopi nan lari, pa achte kopi DVD nan lari. M poko santi m atis vre, paske kopi an poko nan lari a, poko nan lari a. Èske w wè sa m vle di w? Kilè nou te konn ap travay pou kòb konsa? Pandan w di kopi nan lari an la, Jeff, m sonje an 2013, m reyalize yon movie ki rele La face cachée de Suzy. M konn, m konn. M te gen Papi G, ki se youn nan best acteur ki te jwe nan fim sa. E m gen moun, kèk zanmi ki Miami, ki rele m, ki di m, a, M sot gade yon fim ou la wi bon bagay. Fim yo Etazini. Ou fou. Mwen mwen gen Ayiti m fou monchè. Gen moun k ap pati rive anbasad ki achte kopi fim nan anbasad. Kòmsi nèg ki pran bootleg yo, y al vann li anbasad moun k ap vwayaje achte. Gen moun ki achte l a 10 dola ameriken wi. Donk pandan se tan kòmsi moun sa yo fè plis kòb ke nou, men l te bon tou nou vin viziblite a. Tande, tande. Nèg sa yo pa fè plis kòb ke nou non. Nèg sa yo fè kòb. Lè w di plis kòb ke nou, nèg yo te gen dwa fè 2000 dola, nou fè 500 dola, nou pa fè kòb. Nou pa fè kòb menm, e yo k fè kòb la. Alèz, e yo k fè kòb la. M ap salye kouzen m Samyèl sou track sa, paske se nèg ki pa abitye fè kopi tèt li menm. Paske se nèg ki konn fè kopi tèt li pou l ap ofri nèg nan lari yo. Monchè, te gen anpil sakrifis. Nou fè anpil sakrifis. Donk, m panse ke si reyèlman te genyen yon medya ki t ap fè yon travay serye nan nivo sinema ayisyen, nou menm, ann di jenerasyon de 2010, 2011, 2012, 2013 k ap travay nan sinema, monchè, yo ta dwe kanmenm onore gwoup de moun sa yo. Alèz. Paske se gras a nou ki kòmsi ki resisite sinema a ayisyen ki te fin mouri. Paske aprè 2007, 2008, pa t gen sal sinema ankò, pa gen Kapitòl, pa gen Rèks, pa gen anyen. Se nou kounye a la, an 2000, fen ane 2010, 2011, nou di bon. Aprè tranblemanntè. Vwala. Nou di bon, nou pral pran mouvman an. E nou pran l vre, n ap frape, n ap frape, n ap frape. Epi, 5 an pli ta, ou vin jwenn yon ansanm de lòt moun k ap vin antre nan lèzane 2015, 2016, lòt moun k ap vin antre. Men nan moman sa la, moun k ap antre nan moman YouTube la, yo jwenn sinema tou prepare. Bon, nou te fè sakrifis lan pou yo. Yo pa jwenn sinema tou prepare non. Yo jwenn, paske moun sa yo pa sinema y ap fè. Yo jwenn, yo jwenn kòb, yo jwenn kòb. M pral pran yon egzanp avè w ki trè klè. Mwen menm m pral pale pou tèt pa m, paske m pa ka pale de pou yon lòt moun ke m pa konnen. Ann pran mwen menm avèk Papi G. Mwen a Papi G. Papi G konn ap sot travay 8 è di swa. Pandan Papi G sot travay, tou fatige, a menm rad travay la, epi m gentan konnen l nan wout, li gentan rele m, Jeff m nan wout wi. Papi G konn nan travay la la, m rele m di, Papi G m gon ide la wi. Li di, oh, n ap fè sa konsa, ok, ok. Pandan l nan wout la l ap vini an, li gentan rele m. E, e, li poko desann tren an non. Jeff m nan wout wi. Pandan sa tou, mwen menm pou m gentan rele youn nan medam yo, yo gentan la y ap vini. Epi si nou gen pati deyò, pou m tou gentan deyò a nan fredi an avè kamera m ap tann Papi G. Tankou gon videyo nou fè kote n di tire yo oh! Videyo chèf bagay sa yo. A tout rad Papi G, a tout valiz travay li, mwen m te tou deyò ap tann li, nou kòmanse choute. Sa vle di m kòmanse choute, tande, m kòmanse choute pati Papi G pa parèt yo. Sa vle di vini l vini, men li tou pran pati l. Epi menm moman an tou, montaj ap fèt. Epi men m gentan kouri ale sou konpitè, m ap fè montaj. Epi demen si Dye ve, lage. Papi G vin nan sware ankò, menm bagay la. Si w ap swiv byen, si anpil moun ap swiv byen, y ap wè pifò videyo mwen avè Papi G se videyo ki fèt nan nwit yo. Monchè, m te konn ap swiv sa wi, men m pa t konn si pote atansyon, si se. Si se lè Papi G sot travay epi nou pran Ok, monchè anpil sakrifis. Anpil. Donk m panse nòmalman, nou merite. Nou merite Gwami an, men yo pa ban nou l. Wè l? Bon, an m pral di w, ou wè 3 a nimewo 2? Se yon fim ki fèt 2 fwa. Se yon fim m te fè l avèk yon ti frè Pè Jòj. Ok. Aprè, lè m vin kwaze avè Rigo David, nou vin chita n ap gad fim nan. Epi misye di, a, fò n ta chanje sa, fò n ta chanje sa. M di Rigo, ann tou refè fim nan. Se sèl nèg ki toujou di w, wè Jeff, se nèg ki gen kouraj wi. Lè m ap di misye konsa, men sa m, men sa m depanse, men sa m depanse, m di l ann refè fim nan, li di Jeff, misye se yon nèg ki gen kouraj. Èske w konprann? Paske mwen menm epòk sa, ou konn sa k bèl la? Se pa t epòk nou konnen nou t ap jwenn okenn, yon goud an retou. Men nou te vle pwouve, nou te vle moutre sa n ka fè. Jiska mentnan si m di w w pap kwè m. Si se pa t YouTube, pa gen nou youn ki t ap, ki te ka rete fyè reyisi de goumen nou goumen. Se degouden, se ti kòb n ap fè nan YouTube ki ka di sa pale de reyisit, ki ka pale de reyisit. Anyen, gouvènman ayisyen, e moun Ayiti pa gen sinema, pa gen anyen. E jounen jodi an lè w ap gade pou wè, monchè, e m Sendomeng m ap gade de seri de fim anpil dominiken ap fè. Ok? M wè fim sa yo mennen yo trè lwen. M wè fim sa yo e fon bann bagay pou yo. Pandansetan mwen menm jodi an la, m sou 3 a nimewo 1, m sou 3 a nimewo 2, m sou 3 a nimewo 3, m sou Koure Baskou, se yon trè bèl fim. Pa gen, pa gen yon chanjman vre. Ann di pa gen nou youn jodi an la ki ka di nou t ap atann ke kòmsi Ayiti ta pral fè anyen pou nou, ta pral sipòte nou anyen. Ou konprann? Monchè. Paske tout atis yo, e konsa yo pase. Tout Alcibiade sot mouri la, e konsa l ale, tout ale konsa. Men nou menm nou se yon bann moun menn. Ann di, ou konn sa k bèl la? Lè w t ap kòmanse, lè m t ap kòmanse, nou pa t gen okenn yon sipèsta, yon moun ki t ap kenbe men nou, ki t ap, wè, bagay yo di anpil, mwen konn tout pakou, ou konn tout pakou, gen nèg, sa vle di, brother, franchman, gen travay, kounye a nan moman an la, anpil ti jèn atis, nèg la annik gen 200 000 moun nan Instagram oubyen tèl kote, li jwenn ti sponsor 100 dola, 200 dola le mwa, kote nou te jwenn a bagay sa yo? Kibò nou te jwenn a sponsor? Dabò, rezo sosyo potko konsa pou ou nan epòk la? M ap swiv pou m wè kounye a gen anpil show m ap gade, m gen anpil seri m ap gade. Ban m pran egzanp ansanm avè w, kote ke menm moun k ap konsome, k ap gad travay yo tou, yo koz tou travay, anpil dezòd fèt nan domèn nan tou. M pral pran egzanp avè w, kisa l ye? Gen anpil nèg m konnen ki envesti. M konn Hugo se yon nèg ki renmen ti materyèl li anpil. Wi, wi, wi. Èske w konprann? M konn anpil lòt nèg ki envesti nan domèn nan. Men gen nèg m konn ap gade, avèk yon telefòn, y ap filme, pandansetan, mwen menm m gen yon Sony ki koute m 2500 dola ameriken, m gen youn m t achte 3000 dola, m gen boom mic, m gen mikwo, m gen tout bagay. So, lè ou menm ou vin ap gade nèg sa, pafwa m konn ap gade de seri de nèg ki avèk telefòn, y ap fè view pase anpil nèg m konnen ki pwofesyonèl. Anpil. Tande, kisa k vin, ou konn sa k vin genyen lè sa? Menm nèg la ankò k ap, ou konn sa nèg la pral di? Ah! Sa m oblije ap envesti pil kòb sa, bon, moun yo vre yo pa renmen, yo pa renmen lè, travay ki efikas la. Yo pa renmen. Kounye a nèg la tou vin dekouraje a depanse. Ann pran egzanp, sinema, ann di YouTube, seri, gen anpil moun ki chaje talan ladan l. Gen anpil moun ki chaje talan, men tèlman medam yo ap fè bòz, y ap fè zen, y ap fè radòt, bon nan moman pa nou an nou pa t konn bagay sa yo. Men vin fè gen anpil moun ki chaje talan menm wè yo pa wè yo. Ou dakò ansanm avè m? Ou vin pa wè moun sa yo paske ou vin kòmsi ap swiv 2 moun oubyen 3 moun ki nan bòz, ki nan zen, ki nan kont. Ok. Nan, pandan w fè apwòch sou rezo sosyo an, youn nan sijè prensipal nou pral touche la se sinema ayisyen an prèske disparèt, kisa n ka fè nou menm antanke aktè? Lè w di prèske a. E lontan l pa la ankò. Donk, men nou pa ka, vwala, nou pa ka kite l. Vwala, e nou pa ka kite l. Ale. Donk kisa n ka fè? Paske gen de pwoblèm la. Ki, anfèt nou ka mete an evidans, ki kontribye nan kraze sinema. Dabò, gen yon pwoblèm rezo sosyo kote aktè, aktris, yo ta dwe itilize rezo a pou fè pwomosyon pou sinema a, itilize l pou lage pwojè, pou lage bagay nòmal sou li. Donk, sa y ap fè, koze y ap regle sou li an pa gen anyen arevwa a sinema. Ki vin pèmèt tou, anpil moun k ap viv yo sou rezo sosyo a vin di kèt, a m pa enterese nan gade fim ayisyen ankò, nan gade feyton ankò, paske moun sa yo, gon bann bagay y ap fè sou rezo a ki dekouraje yo. Ki sa w ka, ki konsèy ou ka pote sou sa? Ban m, ok, ban m di w yon ti bagay ki tou piti. Ann pran yon egzanp, m ap pran egzanp ansanm avè w, w ap wè sa m pral di w la. E demwazèl sa, ki non, kòman yo rele l ankò? E demwazèl sa ki te, wi, li te pase nan chwa dènyèman, se Badiana ou vle pale. Ok, ann di, ok, ann pran egzanp, e w ap swiv yon aktris, pa vre? Aktris sa gen anpil moun k ap swiv li, pou n pa site non. Pandan aktris lan gen anpil moun k ap swiv li. Ok, menm fanatik sa yo, yo toujou wè s on zen, s on kont, s on diskisyon. Ann pran egzanp yon ti jèn k ap vini. Si paran l s on moun ki strik oubyen paran l, ou panse si l ta di l, m pral patisipe nan yon seri avèk Papi G oubyen m pral patisipe nan yon seri avèk Jeff, l ap di pitit mwen non. Ki, paske li pa wè gon avansman. Vwala, vwala. Se tan w pral pèdi. E menm byen an Ayiti, moun nan ka di konsa, mwen menm m p ap kite pitit mwen al polis, m p ap kite. Ebyen se sa ki, e nan eta sa a sinema a vin ye la. Ok. Ban m pran egzanp avè w. Kounya la, nèg yo kòmsi vin ap jere yon bagay. Nou te, nou vin rive yon nivo. Nou te, ou bliye kòmsi lè w aktè pou pèp ayisyen ou pa atis. Vwala. Se nèg k ap fè mizik, k ap bagay. Wi, wi, se yo yo te konsidere kòm sipèsta, kòm atis. Men kounye a avèk view nou vin ap fè kounye a, anpil animatè vin deside ba nou mikwo, nou fè efò. Nou fè anpil, wi. La nou koumanse ap fè efò. Nou fè efò. Men, brother, si sa ki gen anpil moun k ap swiv yo ap voye tenten ap fè, yo, e sa k ap vini? Pa gon modèl, pa gon egzanp a swiv. Pa gen modèl. Èske w konprann sa m vle di w? Pa gen modèl vre. Paske kisa l ye? Se, li ta sipoze kòmsi ann di tèt ansanm pou n fè yon bèl bagay. Men si gen 50 team, 25 team, chak team ap regle afè pa yo. Kilè, kilè n ap ka fè yon award, se yon bagay serye, kilè n ap kapab, nou p ap ka fè l. Sa èlmi a sa, sa èlmi a sa, sa pa ka met tèt a sa, sa, li pa kapab. Paske w wè Dominiken. W ap byen pale la. Tande, tande. Ou wè, m swiv, m swiv Dominiken yo byen, m wè kòman yo ye. Paske Dominiken an li menm, gen yon bagay isi an yo fè, yon show pou tout tiktokèz, tout moun nèt. M pa janm wè kòmsi nan show sa, sa pa t byen a sa, sa te nan bif a sa, tout moun ap fè videyo ansanm, tout moun. Sa vle di si w wè se yon bann moun ou wè ki renmen Sendomeng kòmsi pou yo menm, yo bliye tèt yo, y ap voye kilti yo moute, y ap voye sa y ap fè an moute. Se ke nou n pa fè l Ayiti. Men non monchè, an Ayiti, e pa fè w pa fè l non. Chak ap pran pòz yo pi bon pase sa, sa se pi sipèsta pase sa, sa gen plis view pase sa, sa. Sa vle di. Nou met tèt nou ansanm, nou fè yon mega pwojè. Ok. Nou ta pote, nou ta fè plis rezilta. Ok, ann di menn, paske m wè MK se yon nèg ki toujou pale byen de sa. Ke tout moun, ann di Papi G, lòt met tèt ansanm, sa pa fè yon ti bagay, jan Matyas t ap di l, anpil nèg toujou pale byen. Ou konnen Ayisyen, y ap pale byen, men lè pou bagay la fèt vre, e zewo. Ou fè yon bèl pwojè. Pwojè sa fèt, li, entèl gen fanatik pa l, entèl gen fanatik, yon pwojeksyon fèt, kòb antre. Kounye a, vin gen yon bagay la, kounye a, fò w panse avèk sa. Pandan n ap mande pou n tounen avèk sinema a, men kounye a, èske gen yon posiblite, gen yon mwayen pou moun yo peye, si pa gen sal sinema, kòman kòb la pral antre kounye a la? Paske fò w panse avèk sa. Papi G ta renmen depanse kòb pou fè yon fim. M ta renmen depanse yon kòb pou fè yon fim. Men pa bliye depans ke n te konn fè avan yè yo brother. Se pa yo la jodi an. Paske kounye a la medam yo e les yo mete. Èske w wè sa m vle di w la? Depans yo vin plis. Depans yo vin plis. Èske w wè sa m, ou konprann? Ya, ya, ya. Sitou nan Sendomeng, se, ou ka jwenn kay entèl la, ou ka jwenn kay entèl la, men sipò moun te konn ba w kounye a, akoz de bouch anpil moun k ap di entèl ap fè pil kòb nan YouTube, entèl ap fè pil kòb. E kòb li vin ye kounye a. E m sonje lontan, lontan nèg te konn peye, lontan nèg te konn peye pou yo parèt. Ou konn sa? Kounye a pa gen sa ankò. Pa gen sa ankò. Monchè, e, ou di yon pakèt bagay la ki vrèman enpòtan. E dènye pwen n ap touche ki se yon kesyon ankò ki nòmal pou nou wè kòman n ka jwenn yon solisyon ladan l pou sinema kapab kòmsi mache jan nou vle oubyen avanse jan nou vle a. Monchè, gen pwoblèm de fòmasyon, Jeff. Anpil moun ap fè casting, yo pran moun yo san yo pa fòme yo, yo mete yo nan pwojè, e sa k grav la, moun nan pa pran fòmasyon, aprè yon casting, li wè l kòmanse gen de twa fanatik pa rapò a pwojè l jwe a, epi l deside ekri feyton pa l. Mande kisa moun nan konnen nan kòman moun ekri senaryo, li di, a men m gon feyton la, e ba sa m ta renmen ou vin ban m love la, vin jwe pou mwen, pandansetan, yon moun se premye pwojè l, li apèn gen de twa gen moun k ap swiv li, san fòmasyon li vle fè pwojè pa l. Sa kontribye tou nan bese sinema a, paske pwojè l pral fè a, li pral san efikas, paske pa gen okenn prensip ki pral respekte. Donk èske w pa panse aktè yo, moun k ap fè casting yo ta dwe fòme moun yo davantaj avan menm ke yo kòmanse mete yo sou mache a, kòmanse mete yo nan pwojè, donk pou n wè kòman nou kapab jwe de manyè pwofesyonèl pou pwodui nou yo, pou pwojè nou yo ka plis efikas? Premyèman, moun k ap fè casting yo, men, E si moun nan konn sa l ap fè a? Bon, èske si menm moun k ap fè casting nan, li pa konn sa l ap fè. Bon, bon, kòman l pral fòme moun yo? Èske w konprann? Bon, daprè mwen menm m ka di sa, casting se yon biznis li ye, brother. Monchè! Casting se yon biznis li ye. W ap byen pale la wi, Jeff. Casting se yon biznis. M fini. Se sa k fè m pa janm fè bagay sa. Monchè, gen anpil moun ki kritike jan casting yo ap fèt de nos jours. Se yon biznis li ye. Se yon biznis li ye. Donk pou ou menm ou panse se yon bagay ki. Biznis casting ye. Ok, ok, ok. Wi. Ok. Paske ann pran egzanp, moun nan patisipe nan casting nan, l peye kòb li vin patisipe nan yon casting. Li kòmanse jwe avè w, e kòmsi li jis bezwen jwe, epi aprè moun wè l, epi demen li tou ouvri chanèl YouTube pa l tou. Epi l ap mande moun al abone, al abone. Aprè 3 mwa, li fè yon casting tou. Ok? Sa grav. Aprè 3 mwa l fè yon casting tou. Men m panse, se nou menm wi kounya la, lè m di nou menm nan, moun ki deja gen viziblite yo, moun ki deja sipèsta yo, ki deja atis yo, se nou ki pou korije oubyen inove kesyon bagay casting nan. Nòmalman, casting se yon bagay ki fèt dans tous les pays du monde, lè w ap fè yon pwojè. Men, nou menm, anpil nan nou kòmsi nou mal fè l, nou mal apreyande casting nan. Fòmasyon li ye, men si menm moun k ap fè casting nan pa, li pa fòme tèt li, kòman l ka fè yon casting? Ok, lòt bagay ki gen ankò, ban m esplike w byen. Tèt ansanm se yon gwo bagay li ye. Lè m pale de tèt ansanm se yon gwo bagay li ye, m panse li ap enpòtan si moun yo ta vle fè yon bagay serye vre pou yo swiv, pèdi yon tan swiv sou YouTube lan, swiv yon moun nou wè k ap fè yon bagay serye, ok, fè yon tèt ansanm epi itilize moun nou konnen ki gen, ki konn plis toujou de sinema, li pa fòseman kòmsi nan mitan nou. Li pa fòseman tou kòmsi se yon youtubè. Ou konprann sa m vle di w la? Epi, fòme nou nan 20, chwazi yon 3 oubyen chwazi yon 4, chwazi yon 2, pou n fè yon bagay serye. Ok. E dènyè kesyon m ap poze w, Jeff, se ki pwojè ou genyen ki an kou nan moman la ke w ap travay sou li? Pwojè m gen an kou, m gen yon pwojè ki se Fanm nan Panyòl. Ok. Fanm nan Panyòl, se pwojè sa. Wi, m kwè pwojè a li kòmanse lage. Wi. Wi, wi, non, se yon trè bèl pwojè. Wi. Ok, ok. Men ou konte rive l nan 100 epizòd, menm jan yo te fè l nan Òfelin, yo te fè l nan Li Domine m tou, kòman? Monchè, ou konnen lè w pale de Fanm nan Panyòl, sa vle di chaje bagay pou n pale. Wi, anpil koze, anpil bagay. Gen anpil koze. Yon istwa k pap janm fini vre. Se, m panse se. Kòmsi, m pap di se dènye pwojè m sou YouTube non. Men, aprè pwojè sa, m panse a fè bagay yo diferan. M panse a fè bagay yo nan yon lòt level. Ou konprann? M ap fini a pwojè sa, men aprè sa m panse a fè bagay yo pi gran. Ok. E vrèman dènyè kesyon, vrèman, vrèman dènyè kesyon. Gen dènyè kesyon. E Èske ou pa reve wè yon pwojè kote Jeff ladann, Papi G ladann, Strong ladann, Lion ladann, MK ladann, Ben Smoke ladann, Fednaelle ladann, Jenny Queen ladann, yon mega, yon mega pwojè pou yo di bon vwala e nou menm antanke aktè aktris nou bay, nou bay egzanp lan. Pou n montre nou ka met tèt nou ansanm, si dirijan nan peyi Dayiti yo, politisyen yo, kopye egzanp sa a, monchè peyi an ka vrèman devlope, peyi an ka ale sou yon lòt ray, paske tout sektè yo genyen, genyen divizyon, menm nan sektè nou ya ki se sektè sinema gen divizyon, men si nou menm yo wè gon antant ki fèt, gon inyon ki fèt, kote menm moun sa yo ki te petèt nan ti chire pit lan, yo wè yo met tèt yo ansanm pou yo jwe, yo jwe ansanm fè yon bèl pwojè. E ou pa reve yon pwojè konsa? Monchè, m t ap kontan anpil. M t ap kontan anpil, men sa k vin genyen tou, fò m di w sa, pa gen pwojè san kòb menn. Wè, wè, sa l ap koute. Sa ap koute. Paske pa gen pwojè san kòb. Sa m ap tann, mwen menm, ok, avan tout rèv sa yo, se yon sèl bagay m ap tann menm, ke yon jou Bondye ta fè Ayiti tounen jan l te ye a oubyen pi bon ke jan l te ye avan an, epi pou sponsor reponn pou yo di, ok, m ap envesti nan sinema a, epi anpil gran reyalizatè, ok, chwazi di jèn sa yo, n ap fè yon bagay, ann fè yon bagay serye. Ok. Èske w konprann sa m vle di la? Vwala. M t ap vrèman kontan. M t ap vrèman kontan pou m wè Strong ki jwe wòl li marye ansanm avè Fednaelle, pandan nan Fednaelle li gen Jenny Queen sou kote. Alon bèl pwojè sa t ap ye. Alèz monchè. Lè sa m ta renmen Rigo ki t ap filme pou mwen. Monchè Jeff, se t on plezi man, nou pase yon bon moman ansanm, vrèman e kontan ou te sou plato Haiti Cinema. E fanatik Haiti Cinema yo tou, yo kontan. Al abòne avèk chanèl la ki se Tchouco Orpheline pou n pa rate pyès cho paske pral gen bagay Jeff vrèman pral yon pakèt bagay ki enpòtan ebyen al swiv nou al abòne sipòte nou Jeff monchè m espere w ankò sou plato a. N ap la pi rèd. Ok frè m bon bagay.